CG Family. Ti tèt cho ki pi hot nan YouTube la. DCG Family. Bonjou tout moun, sa kap di, sa kap fèt, se chèf Claudel ki nan kwizin nan, nou gen jan wè kiyès li ye deja. So, avan m kòmanse videyo a, map salye tout nouvo abòne m yo, tout nouvo abòne m yo, map salye nou tout, ok, ki toujou kenbe la, k pa janm lage ansanm avè nou, kap sipòte Claudel, ok. So, nou ka wè sa, mwen gen lontan m pa met yon videyo kote map fè manje, kote m nan kitchen, kote map fè sesi, map fè sela. Poukisa? Paske depi ou pa lakay ou, ou pa santi w alèz, sa pa enterese m pou m fè manje. So kounya la, jan nou ka wè a, Dala te mete videyo a, wè mwen di w la, nou move nan new kay nou, nou gen kay nou kounya, nou pa gen pwoblèm fè manje, nou pa gen pwoblèm fè bagay, nou pa gen pwoblèm anyen. So, jan map di nou an, mwen lakay mwen kounya, map fè manje 24 sou 24 jan m te konn fè a. E sa nou gen la, nou konnen sekrè tout manje ayisyen, se epis. So, son epis map prepare la, mwen pral blende l, avan m blende l, m di konsa ke fò m fè videyo a pou m montre nou kòman bagay yo fonksyone bò isi a. So, sa se tout engredyan yo, zonyon, piman dous, piman pike, e kisa ankò? E magi, e vinèg, lwil doliv, lay, e kisa ankò m met nan epis la? Bon, m gen de twa magi la tou. Epi tou, bon, sa e pretty much it. Epi piman pike, anpil piman pike. So, epi ti poud sa, son ti poud, m gentan di zonyon deja. Ti poud sa son ti poud, ou pa bezwen met anpil, mwen itilize l jis pou m ka bay epis mwen on ti koulè wouj. Se pa kòmsi m te ka di w li bay epis la on bon gou, on sesi sela sela ba. E jis pou on ti koulè m mete l, men si w pa konnen l, chèche konnen l, li pa gen okenn gou, move gou, ou gen dwa mete l nan epis ou si w vle pou bay epis la koulè. Kòz m pa renmen lè epis la parèt tou vèt la, lè konsa l sanble kaka jako. So jan m di nou an, e m pral kòmanse blende, premye kouch blende a. Baby retire kò w la ansanm avèk tout timoun yo paske ou konnen sant epis la avèk bagay la, li pral antre nan tou nen nou, so m pa vle pou nou, pou pa abize nou. So m pral blende premye kouch epis la, so rete branche, swiv tout bagay, tout sa k ap fèt. Mwen te gentan mete bagay yo deja, m potko blende l, so m te bezwen met kamera m anlè avan. Gen anpil moun se dlo yo met nan epis yo, moun ki konn fè sa pa fè sa paske lè w mete dlo nan epis la, ou pa bay epis la bon gou, ou gate gou, ou gate flavor oubyen flavor, m pa konnen jan yo di bagay la, epis la. So ou mete yon ti vinèg tou piti nan epis la, e jan nou ka wè a, ti dlo sa ki anba epis mwen an, se yon ti vinèg ansanm avèk yon ti lwil doliv ki ladan l. So, m pral blende premye kouch la, men lwil doliv la, jan nou wè a. So, m pral blende premye kouch la, an nou rete branche, paske m pral fè yon gwo bòl epis. Bòl sa fò m plen l pou tout, pou mwa. Epis sa ap ye. Se pa epis bagay nan moman bagay danje sa n ap viv la, n ap bay la la, bagay sa k ap pase a la kounye a, m pa bezwen site non, nou deja konnen tout kote k ap bay pwoblèm nan. E fòk ou gen epis lakay ou, fòk ou gen manje an gwo. Ok? Gade, m ap blende premye kouch la. E blender sa gon frekan l konn ap fè m, li konn ap fè m wont. Si nou wè blender a pa mache, pa fòt mwen. Paske m gen lontan m pa sèvi ansanm avè l, so rete branche. Gade sa k ap fèt la. Ok, so an nou mete l sou whip, chop. An nou mete l sou, an nou pran pati. M ap met yon ti vinèg ladan l. Nan premye kouch sa, nan lòt kouch m pral blende a, m p ap met anpil vinèg pou epis la pa gen twòp vinèg ladan l. Wè? Lapè. Lapè. Wè kounya la, epis la yon ti jan likid. Li pa yon move bagay non. Bon, fò epis la yon ti jan vrèman epè, vrèman, vrèman pwès. Kòman m di la? Donk m pral vide enpe pwawo ladan l ansanm avèk lòt bagay pou l ka vin pi pwès. Ok. Ok. M panse sa enough. M pral repati blender a ankò. Ok, nou pati. M pral kanpe l. Ok. Premye kouch la fin blende. Nou wè kòman l sòti? Santi bon. But li gon bon ti kou vinèg ladan l. Sa m pral fè, m ap vide mwatye ladan l nan bòl ke m ap prepare l la, m ap pral mete l la. And then rès ti rès la, m pral vide enpe epis ladan l. Epi m p ap vide menm kantite vinèg mwen te vide avèk tout lwil la ladan l. So gade, rete branche sa k ap fèt la, jan nou wè a. M vide l. Ok. So, m kite yon ti rès nan blender a, jan nou wè a. M pral blender rès la ansanm avèk lòt kouch la, jan nou wè a. Nan kouch sa, m mete zonyon. M te sipoze koupe zonyon an, men mwen li, m ta sipoze koupe zonyon an, m fè zonyon an pi piti. Men, blender a an bon eta, m chanje lwil li an on time. So, li pa gen pwoblèm, l ap mache, l ap byen mache. So, m pa mete 2 zonyon. Bon m mete yon zonyon. Epi bon m mete pwawo. Se pwawo k ap bay manje a gou. Piman dous, piman pike. Ok. Ti kouch pwawo ankò avèk piman dous. Ok. Bon m mete yon ti kou lay. Bon m mete yon ti lay ladan l, jan m di nou an. Men lay, jan nou wè a. Toujou lave lay ou. Ti lay ladan l. Kounye a m mete yon grenn magi, jan nou pral wè a. Met yon grenn magi nan manje a, nan epis la. Apre sa, m pral fè yon bon ti pwason la, kou m fin fè epis la. Nou mèt rete branche toujou paske depi chèf Claudel nan kitchen nan la, n ap jwenn. N ap jwenn. Si yon moun ou ta renmen manje nan manje m nan tou, just monte sou Instagram, DM mwen lokasyon m epi m ap pote manje a ba ou. Son moun se konsa m ye. San pwoblèm. Men ti bagay pou ba l koulè a, tou piti. Tou piti ou mete l ladan l. Si w vle ou gen dwa mete yon ti lwil tou piti. Zapap. Just pou l pa twò bay. Bon, m p ap met vinèg nan kouch sa. Jan nou wè a. So, m pral blende. Nou pati ankò. Prè? Baw! Wi, sa santi bon. Li fè m grangou. Pral fè bon ti pwason pou ou apre sa cheri. Pati sa, li pa vrèman likid jan premye a te ye a. Koz mwen mete plis pwawo ladan l avèk lòt bagay. Ou wè jan mete sa tranche? Pral kanpe l pou m mete plis bagay ladan l sa. Pran l nan men l. Pa ba li l pou l pa choke on it. Pran l nan men l. E blender sa l mache tankou yon Maybach 12 silenn. Lè l ap gwonde. E konsa l ye. Mete plis bagay ladan. Fòk blender a blende l. Sa w fè la cheri? Bwa kouto devan ti bout kout epi w ap di m anyen. M pa fè konplo sa la. M pa fè. W ap fè YouTube a video m nan wi. Oh sa! Vwala kouto la ki pase devan ti bout kout. M pa fè l konfyans. Dayè dèyè a pa chòch mwen deja deyò a. Lè l koupe l kounya la, m ap pran anyen non mwen. Ki la? Oh no, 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 I'm working on it, girl. M pa vide tout nan bòl la, m kite yon ti bagay tou piti ladan l pou m ka blende l ansanm avèl pou m ka still gen toujou menm gou a. Jan nou ka wè, sa te manke koulè, but sa pa yon pwoblèm paske aprè sa tout se menm kote a yo prale. Lay touye mikwòb. Bon. M met yon ti sèl. Paske nou pa tèlman manje magi bò isi a. M gentan mete 2 grenn magi ladan deja. So, pou jan n ka evite magi a, nou evite l. Sa e ti poud zwazo a jan m t ap di nou an. Poud zwazo. Piman. Mwen yon bagay lakay mwen, m manje anpil piman mwen. M pa kache di nou sa, m manje anpil piman. Blende. Nou blende la. Kanpe l, m pral tcheke l. Yep. Li byen blende. Jan nou wè a. M ap vide. Kite yon ti kal. Jan m toujou fè a. Pran yon lòt kouch ankò. Paske fòk nou gen epis. Ou konn sa m di w la, fòk gen epis rete. Pou mwa. M fè epis pou mwa mwen menm. M fè. Bon, pa chak mwa m ap fè epis. Gen epis pou nenpòt 3 mwa la oubyen 2 mwa la alèz. Sa depan de jan m fè manje. M mèt di 2 mwa. Dènye kouch la, se premye kouch la avèk dènye kouch la pou make sure m mete bon engredyan ladan l. Ou konprann? So m pral ba l ti koulè. Jan m te fè talè a. Paske m p ap mete koulè ladan ankò. Ok. Ti vinèg, dènye kouch vinèg m ap mete ladan pou epis la. That's it. M p ap met vinèg ankò. Tou fini ak vinèg la. Lwil doliv. Ok. So, eskize m wi talè a, so te gon apèl ki monte nan kamera, so m te oblije al pran apèl la. So, m retounen back, so sa se dènye kouch la, m pral blende. So, nan dènye kouch la, ou toujou make sure mete tout bagay enpòtan epis la bezwen. So, m gentan met tout bagay deja, m ap ba w ti dlo la, jan nou wè a. So, m pral blende dènye kouch la. M te branche. Yeah, girl. N ap kontinye a lolo la. Men epis la, jan nou wè a. M pral vide l nan sa. Lapè. Ok. Ti rès epis sa, m kite l pou m ka fè pwason an. Jan nou wè a. Kisa w fè lè w fin mete l konsa? Ou bwase epis la. Pou tout epis la pran koulè nòmal li. Pa kouvèti sa, rete. Dad, now she's cooking, she won't smell. Ok. Men epis la, jan nou wè a. Men epis la. Epis la fini. Sa w te vle.